Se toujou nan kad pasaj siklòn Fred sou teritwa nasyonal la, nou kapab di w gwo lapli deja ap tonbe o nivo de Kanperen depi yè swa. E genyen anpil dlo yo menm ki deja anvayi kèk kote nan vil Kanperen an, kote ke nou wè kanal yo yo menm ki sitou ki pat gen travay ki te fèt ladan yo, dlo a moute kòmanse pran lari an. E la kote n kanpe a la, nou kanpe egzakteman devan la Ravine du Sud, e pou nou fè w viv kòman sa ye o nivo de la Ravine du Sud. Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, tout moun ki ap gade nou la, mwen salye nou, mwen egzakteman La Ravine du Sud. Pou moun ki pa konn La Ravine du Sud, ki souvan tande pale de La Ravine du Sud, ouzimwens ki etidye nan istwa nou, bon, nan istwa jewografik La Ravine du Sud, ebyen vwala, men kisa ki La Ravine du Sud, e men kòman sa ye o nivo de La Ravine du Sud. Nou menm deplase pou n fè w viv kòman La Ravine du Sud li menm l ap desann. Nòmalman, lè La Ravine ap desann, li konn plen lè de bò. Lè de bò, sa vle di, kote n ap gade la anba bit sa la, se tout kote La Ravine li menm li konn manje. Se kote dlo a konn manje. Ebyen, jan n ap swiv li an la a, nou wè poko gen grand choz, nou wè gen yon ti, bon, dlo a desann kanmenm, li pa desann jan l konn abitye desann nan, men nou wè omwen li desann. N ap gade lòt bò a la, sa se moun ki ap travèse rivyè a, malgre dlo a desann, moun yo still pa enkyete yo de dlo a, yo travèse dlo a nòmalman. E n ap gade lòt bò a la, nou wè gen plizyè moun, youn kenbe men lòt, y ap travèse rivyè a. Se pa yon ti dlo ki piti, se yon dlo ki vrèman vas, ki vrèman fò. Rezon k fè ou wè dlo a vle parèt plat, se paske li pa pran tout espas la. Li jis konble nan yon ti espas. Ebyen, se konsa sa ye o nivo de la Ravine du Sud, nou menm. Olympus Media avèk Anmwey.com, nou menm nou pran lari an pou n fè w viv kòman sa ye o nivo de la Ravine du Sud, la Ravine du Sud ke anpil moun tande pale de li men yo pa konn kisa k la ravine nan, men vwala, vwala men sa ki la Ravine du Sud lan, e la Ravine du Sud li menm se dlo sa a yo itilize, yo konn itilize pou yo wouze jaden, se dlo sa tou, yo fè sa yo rele o nivo de Kanperen, yo fè lapriz. Lapriz, ou konnen se yon espas moun yo amenaje, yo fè yon basen natirèl, se kòmsi yon pisin natirèl kote ke yo stoke dlo a, yo fè fèt chanpèt, kot lè y ap fete fèt Sentàn, se ladan, ebyen se menm dlo sa a, li menm n ap gade la a, se menm dlo sa a, ki pase Lapriz, ki pase nan yon pati nan Kanperen, epi k al file nan gran sid lan, epi nou kapab di ki al rankontre zòn Okay, epi al tonbe nan lanmè. E nou menm nou la pou n fè w viv kòman sa ye o nivo de Kanperen, kòman Laravin di Sid li menm deja, jan yo konn di, deja desann. Jan n sot di w lan, gen plizyè moun ki travèse dlo a malgre jan l ye a. Nou ka gade lòt bò a nou wè gen yon sitwayen li menm ki pa enkyete l, ki ap mache byen vag, l ap mache, nou pa konnen rezon, se travèse l ap chache kote pou l travèse, nou pa konnen. Sèlman nou wè l ap mache, konprann? Men Olympus Media e Amway.com nou la pou n fè w viv kòman sa ye. Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, e tout moun ki ap gade nou la, mwen salye nou, mwen egzakteman La Ravine du Sud. Pou moun ki pa konn La Ravine du Sud, ki souvan tande pale de La Ravine du Sud, oudimwens ki etidye nan istwa nou, bon, nan istwa jewografik La Ravine du Sud, ebyen vwala, e men kisa ki La Ravine du Sud, e men kòman sa ye o nivo de La Ravine du Sud. Nou menm deplase pou n fè w viv kòman La Ravine du Sud li menm l ap desann. Nòmalman, lè La Ravine ap desann, li konn plen lè de bò. Lè de bò, sa vle di, e kote n ap gade la anba bit sa la, se tout kote La Ravine li menm li konn manje. Se kote dlo a konn manje. Ebyen, jan n ap swiv li an la a, nou wè poko gen grand choz, nou wè gen yon ti, bon, dlo a desann kanmenm, li pa desann jan l konn abitye desann nan, men nou wè omwen li desann. N ap gade lòt bò a la, sa se moun ki ap travèse rivyè a, malgre dlo a desann, moun yo still pa enkyete yo de dlo a, yo travèse dlo a nòmalman. E n ap gade lòt bò a la, nou wè gen plizyè moun, youn kenbe men lòt, y ap travèse rivyè a. Se pa yon ti dlo ki piti, se yon dlo ki vrèman vas, ki vrèman fò. Rezon k fè ou wè dlo a vle parèt plat, se paske li pa pran tout espas la. Li jis konble nan yon ti espas. Ebyen, se konsa sa ye o nivo de la Ravine du Sud, nou menm. Olympus Media avèk Amway.com, nou menm nou pran lari an pou n fè w viv kòman sa ye o nivo de la Ravine du Sud, la Ravine du Sud ke anpil moun tande pale de li men yo pa konn kisa k la ravine nan, men vwala, vwala men sa ki la Ravine du Sud lan, e la Ravine du Sud li menm se dlo sa a yo itilize, yo konn itilize pou yo wouze jaden. Se dlo sa tou, yo fè sa yo rele o nivo de Kanperen, yo fè lapriz. Lapriz, nou konnen se yon espas moun yo amenaje. Yo fè yon basen natirèl, se kòmsi yon pisin natirèl kote ke yo stoke dlo a, yo fè fèt chanpèt, kot lè y ap fete fèt Sentàn, se ladan. Ebyen, se menm dlo sa a, li menm n ap gade la a, se menm dlo sa a ki pase Lapriz, ki pase nan yon pati nan Kanperen, epi k al file nan gran sid lan, epi nou kapab di ki al rankontre zòn Okay, epi al tonbe nan lanmè. E nou menm nou la pou n fè w viv kòman sa ye o nivo de Kanperen, kòman la Ravine du Sud li menm deja, jan yo konn di, deja desann. Jan n sot di w lan, gen plizyè moun ki travèse dlo a malgre jan l ye a. Nou ka gade lòt bò a nou wè gen yon sitwayen li menm ki pa enkyete l, ki ap mache byen vag. L ap mache, nou pa konnen rezon, si e travèse l ap chache kote pou l travèse, nou pa konnen. Sèlman nou wè l ap mache, konprann? Men Olympus Media, e anmwey.com, nou la pou n fè w viv kòman sa ye.